M pa kwè m nan nivo sa. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Nou pral mobilize tout gad yo. Nou pral pran lari a pou n al chache kot Alex ye pou mwen. Ah patwon, m devan, m devan patwon. Reyini tout nèg yo nèt san kite youn. Epi pran beton an pou n al jwenn Alex pote ban mwen. Nou an misyon. E si tout fwa n ap kache m yon bagay, non sèlman m ap revoke nou, e aprè revokasyon, m ap fout touye nou tout grenn pa grenn. Ou tande sa patwon an di? Ou tande sa patwon an di? Si w gen malè w konn kot Alex ye epi w pa janm di patwon an sa. Patwon, mwen menm k ap tire misye patwon. Bon wi, mwen menm k ap tire misye patwon. Ou wè w ap jwe. Ou wè si w ta kache yon dosye ke w konnen de mesye Alex. Ke w konnen de mesye Alex ankò. Ou pa di l, mwen m ap fout ou 17 bal. Gade, m wè se temwanye n ap temwanye la, deplase al mobilize lòt nèg yo pou mwen pou n pote Alex. Patwon mwen m serye wi mwen menm. M serye, depi misye konn kot mesye Alex ye l pa vle di nou patwon mwen menm, bon wè, m pa bezwen di w bagay. Eskize wi patwon si m pale fò de mwen. Eskize wi. Swiv ou patwon. Swiv mwen pou kisa? M di n al mobilize nèg pou nou ap di m pou swiv mwen. Wi, n ap fè travay la patwon. Ok patwon. Wè si w konn kot Alex ye, wè w pa di l. Gade, m ap resi fè chòv sa k nan tèt ou a tounen dje. Ou vle m di w yon bagay, ou wè isi an, se trayi lanmou l ye. 17 bal. Si w konn yon bagay, pa di l kounya. Si w konn yon bagay, pa di l kounya. Men konn anvan, se rezilta wi. Se, mwen yo di konn anvan, se rezilta patwon ap chèche. Mwen m bay rezilta. M bay rezilta. On telefòn nan men w al retrase yon nèg kounye a w ap vin bay patwon an manti. Jezi papa m mouri seyè. Kounya finalman la si patwon an dekouvri m konn kot Alex ye kounya m pral mouri m oblije retounen kot Alex. Oh kounya Ki kòb sa ba w la? Manman, m resi pa ka kenbe bagay sa pou kont mwen. Kisa? Kòb sa w konn kote l soti? Nan men Alex. Kòman nan men Alex la? Manman, ou wè m te di m p ap di w sa. Bonjou papi. Bonjour ma fille. Kijan w ye? Nou la. Sa k pase? Pa pa soti jodi a? Ah! M tèl, lespri m tèlman boulvèse, pitit fi m. E sa k fè w mwen kouche la toujou. Men sa w gen, papi? Avèk Alex m ap panse konsa. Ah bon? M te tou vin kote w pou istwa Alex la wi. Kòman? Bon papi, sa fè kèlke tan m pa remake Alex nan kay la. Ah wi. Bon m panse Alex te di w sa, depi aprè m te fin pale a, li te mande m pou m te ba li yon mwa pou l te kapab chèche mennen yon fanm pou mwen nan kay la. E li te deside pou l al chache fi sa ayè. M ap fè yon ti jwèt a Alex maten an. M di Alex mete 700 dola sou kwafez la, m pèdi l bagay sa yo. M di depi l pa remèt mwen l ap kite kay la. Men e jwe m ap jwe avè l wi. Ah ah! M ap fè yon ti dòmi lòt bò a la. Alex parèt li di m men kòb la wi ba ou la. Gade pou w wè non manman. Alò, kot Alex jwenn kòb sa? Sa m konnen, sa m konnen, men se sa m vin di w lan. Alex gen dwa moun nou panse l ye a e pa sa l ye. Alex gen dwa nan tout afè l li fè yo vin mare nou la manman. M pa ka konprann bagay sa non. 700 dola li kit konsa Alex jwenn, kote l jwenn li? Talè, depi kilè ou t al di l ou pèdi kòb la? M di w maten an, maten an, maten an, nan Angelis poko menm rive la, si w sot deyò a ap wè deyò a byen klè, maten an m mande li men l gentan pote l. Bon papi, Alex mande w yon mwa pou l kite kay la, alòske m nan kay la w pa menm di m sa menm. Cheri, dezole. Antouka papi, m pa renmen l si m nan kay la, Alex nan kay la, l ap kite kay la, fò w di m. Cheri, se pa fòt mwen, ok ma fille. Ok papi, se pa pou sa m vin kote w. Papi m vin kote w paske m tande Alex ap mal viv. M tande yon rimè ap kouri nan lari a, yo di konsa Alex se bagay l ap pote pou moun pou yo ka bay 25 goud, 50 goud. M panse si Alex ap kite kay la, omwen ou gen ase mwayen pou sa papi. Ou te ka jere Alex. Ma fille, sa w pa konnen pi gran pase w. Avan Alex ale, mwen ba l 70 000 dola ameriken. Vrèman? Egzat. Ou panse m te ka ba w manti? E pou jan w konnen mwen renmen nou, ou panse Alex te kab deplase pou m pa ta ba l kòb? M pa konnen kisa ke l fè avèk lajan sa yo. E lè yo fè m konnen ke yo wè l nan lari, li tou sal, mwen vrèman etone. Mwen vrèman etone. Antouka papi, si w bay Alex 70 mil dola, e pa 70 mil goud ou ba li, m ret kwè ke Alex gen ase mwayen pou l viv. Men wa imajine w papi, Alex, Alex ap mande nan lari a e moun l ap mande 25 goud. Li pa bon. Pa bliye, pitit kiyès li ye deja? M konn tout sa yo, pitit fi m. Men pa enkyete w. Nan jou yo la, mwen menm m ap pran lari a. Antouka papi se ou ki koz wi. Oh! Pa di sa cheri. Ok? Se pa le moman. Ou mèt rete tèt frèt, nan jou yo m ap pran lari an, mwen menm pou m al chache konn kote Alex ye. Ou pa bezwen fatige, ok? Ou pwomèt mwen sa? M pwomèt ou sa cheri. Byen ok. Dakò, ou mèt al nan chanm ou cheri. Dakò papi, m ale. Dakò cheri. M te kontan wè w wi. Mwen menm tou cheri. Dakò papi. Ok. Ou wè, se sa k fè m di w fòk ou pran prekosyon avèk li, ou pa dwe aji avèk Alex konsa. Kilè sa Sonia vin kote m la, l ap eksplike m. Menm on gode ou pa ba li pou l bwè dlo. Sonia ki di madanm ou. Wi. Wè lè Sonia vin ay bouda mwen, m ka fè l koupe pye l la wi, m wè kòmsi genlè e pa zanmi m li ye, zanmi w li ye, manman m pa nan bagay sa ansanm avèk Sonia non, tifi sa e bouda vwazinaj li pa gen anyen l ap regle lakay li, se chak jou vin okipe bouda vwazinaj. Ann kite bagay Sonia sa, ann pale de Alex tande, si w pa met Alex deyò manman m ap soti m p ap vin ba yo mare m ansanm avèk Alex ou a la a tout moun li yo non. Men non Paola, li pa fè m anyen, m pa ka mete l deyò konsa. Sa pa anyen, sa pa anyen, 700 dola bagay mwen menm m pa genyen an, e li menm Alex vini ansanm avè l la, on plan m di w jwèt m ap fè avè l li gentan vin kote l. Mwen konprann sa w di a, men sa pa yon motif vrèman pou m mete l deyò. M ap pale avèk Alex, men m pa ka mete l deyò pou li. Manman, mande l Piga kote se l jwenn li. espyone li vin espyone nou la non, paske m pa ka konprann. Men ban m kòb la Paola, ban mwen. Pou fè kisa manman? M konnen w di w pa t pèdi kòb. Non manman, men mwen, manman e jwèt mwen, e mwen ki gen Alex kite l wè mwen, mwen pa la avèk Alex. Kounye a Alex son boul bòlèt li ye. Ah monchè. Ou fè m sote men non ti rèv m ap fè la. Mesye Alex, Chita non. Je ne sais pas quoi faire. Chita non frè. Sa w genyen? La situation est chaotique, délicat. Vi m an danje. S'il est possible, ou mèt arete, sispann, sispann fè jwèt sa menn. M pa konprann. Ou vin la, ou tou pale fransè. M pa gen pwoblèm pou e fransè w ap pale menm. Ki pwoblèm ou genyen? Mesye Alex, tande byen sa m ap di w la. Patwon an soti pou, kòmsi m ta di w, pou l ta chèche verite l, pou se li menm, li menm ki ta met pye l nan dlo pou l chèche verite a. Sa vle di, ou gon sèl opsyon, se reziyen w retounen al viv lakay ou, paske ou gentan gen lajan deja menn, gen de simagri w ap mache fè menn, yo, so, doesn't make sense man, just bay vag, kite l menn. Si ankò, ankò, gon lòt bagay ankò m ka konseye w tou wi menn. Si se yon moun ou renmen menn, just ale klè avèk moun nan, di moun nan bon, je suis monsieur Alex, m soti nan fanmi, desandan m se Biden, bagay se sela, e sètènman pa fò gen lajan vre anndan peyi a. Tou senpleman koulè yo sèlman, y ap wè ke, epi w di moun nan w gen lajan epi sa w tande ou gen fanm nan lontan menn. Bon, monchè m pa konnen kisa papa m dwe di w ki fè w ap depale, ki fè w ap di yon pakèt tenten. Men m sonje menm ou menm ki te avan ke m te kite lakay papa m, ou te di m ke si m al di yon fi m gen lajan, nan 3 prensip ou te ban m yo, si m gen malè m al di l o wi, m gen lajan, m dis m dat, fi a se lajan l ap renmen l p ap janm renmen m. So m pa kwè w ta gentan blije. An men tande ban m di w, ok, kiyès k ap viv nan vi sa k pa ta renmen viv alèz menm? An, djòb mwen menase, travay mwen menase. Patwon an soti! Wè, wè jou patwon an ta konnen ke mwen menm ansanm avè w nou nan konplisite, l ap revoke m. Bon pito e revoke l te revoke m. Sa k gen ankò? Lòt, lòt nonm nan k ansanm avè l la, gade, nonm nan di gade, se l menm menm k ap fizye m a men pa l. Alex, m jèn ti gason, m apèn ap vini monchè. Sa w ap fè m ri? Pa bay tèt ou pwoblèm ok. Papa m pa ka revoke w toutotan ke m la. Papa m pa ka fè w mal toutotan ke m la. Sa m, misyon m gen bò isi a la, m poko akonpli l, m poko ka kite bò isi a. Ou konprann? Fòk mwen fin jere sa m ap jere a, apre sa, m ap kite bò isi. Mesye Alex. Men kesyon tire a, papa m se presyon l ap ba w. Mesye Alex, m di w sa. E se rezon sa k fè m oblije kouri kite travay la pou m vin kote w la. Ou wè m vin la men mande m pa mande w pou pa w la. Make sure ke. Kite tout bagay nan men m. Mesye Alex, ou retounen lakay ou. L ap ankò mye. Ok? Pa enkyete w, pa enkyete w. Tout bagay sou kontwòl. Kou m fin jere sa m ap jere a, m ap pull up lakay ou. Ok retounen nan travay ou frèm. Toujou kenbe sekrè m te ba ou. Pa janm di moun kiyès ou ye. E pa janm di papa m ki bò m ye tou non. Ou mèt ale. Monsieur Alex, avant d'aller, je dois vous dire quelque chose. La vérité est comme de l'eau, elle remonte toujours à la surface. Soyez prudent. Patron, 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 patron. Ou ok patron? Sa va patron? Non. Yon rèv m sot fè la. M reve. Retounen patron. Eskize. Mwen wè Alex. M pa konprann nan sitiyasyon ke m wè l twouve l la. Mwen wè l nan yon kay, kote ke y ap fè l pase mizè. Yo pa ba l manje, mwen wè l avèk yon vye rad sou li. E le pire, mwen wè se yon fanm ki ap fè l pase mizè konsa. Alex. Madam Liliane. Jodi a m vini, mwen vin fon ti pale avè w. Mwen ta renmen ke ou eksplike m vrèman, pa ban m manti. Kiyès moun ke w ye vrèman? Ki kote w sòti? Kiyès moun ki fanmi w? Ban m verite. Men poukisa w vin sou sijè sa avè m, Madam Liliane? Bon, paske lè Gardy te mennen w la, li te di m ke w se yon moun ki sòti andeyò, paran w te mete w deyò. Wi. Men, depi lè w vin la vrèman, m pa gen pwoblèm avèk sa, se jèn ou yo gen dwa renmen bagay ki fre ou mete sou ou. Men, sa ke w mete yo, yo koute kòb. Se bagay de mak ke yo ye. Bon, pou Paola di m konsa ke maten an l ap fè yon ti jwèt avèk ou, li di w ke li pèdi 700 dola, sa pa gen menm 30 minit, ou gentan pote 700 dola ba li. Ki kote w jwenn li, Alex? Alò, pa timoun piti ki rete avèk mwen. Ekskize m wi pou kesyon ke m mande w ki kote w jwenn li, men w konnen se la ke w ap viv ansanm avèk nou, mwen oblije poze w kesyon an. Bon, pou m byen di w, madam Liliane, se andeyò m soti. Ou konprann? So, manman m avèk papa m yo andeyò. Men se de moun ki toujou fè efò e sèl mwen menm yo genyen. Kidonk, sa, tout sa m bezwen yo toujou fè efò yo ban mwen l. Men se pa. Epi lè m mete yon bagay ou wè l gen mak, se fake yo ye madanm. Se bagay yo pa vann chè non. Hum, Alex mwen pa egare non. Pa di m se fake yo ye, pa ban m manti. Se pa di m di w pa orijinal madanm, yo pa orijinal, yo fake yo ye madanm. Ebyen ok, kòb la menm kote w jwenn ou gentan jwenn 700 dola byen rapid ou bay Paola. Li fèmen patron an, e konsa wi, paske sa ka rive ke se fi ke l pral rankontre nan vil la, epi yo kòmanse, zansèt ou yo kòmanse prevwa sa, epi fi l pral genyen fi a ka yon ti jan ap maltrete misye. Ki bagay fi l pral genyen? Wi. Ou konn sak pase devan. Ou prale pou moutre m fi sa kiyès ke li ye. Patron, e non rèv ou ye wi patron. Bon, pou kòb la madanm se on zanmi m ki byen avè m, kounya la m eksplike l pwoblèm nan, m di l men nan ki pwoblèm mwen ye, paske m pa t vle pou nou panse e vòlè m ye, ou konprann? Pou madanm nan li rete konsa l pèdi yon kòb epi gen lòt moun nan kay la se sèl mwen menm li di mwen menm ki pran kòb la. Kounya m pa t vle pou nou pran sa mal, m al kot zanmi m nan m eksplike l pwoblèm nan, kounya li prete m kòb lan pou m te ka ba l. Men, ou konnen Paola toujou ap takinen w. M pa panse ke w ta pral konnen ke mwen menm pou m panse se ou menm ki vòlè ou pran kòb pa w la. M wè sa l di madam, kounye a m ba l kòb la tout bagay fini. Men ou pa bezwen enkyete w madam, se vre ou gen dwa panse dwòl men kòb lan de, men m ap remèt zanmi m nan. M panse chak mwa n ap ban m ti sa nou ban mwen an m ap konpile jiskaske m remèt kòb la. Bon, ou pa bezwen enkyete w paske m pa ta renmen pandan w la pou moun ap vin joure w pou kòb. Mwen pral pran kòb la nan men Paola pou m pote l ba ou pou kapab remèt moun nan. Non, m ap ba ou l pou remèt moun nan. Ok? Ok madam. Dakò. Shit. M genlè bliye si e nou rèv ou ye patwon. Kòman Pa gen pwoblèm. Ou mèt sòti, m pral fin dòmi pou m wè si m ap jwenn adrès fanm sa ye a. Ou kòmanse fou patwon. Kòman m kòmanse fou a? Mwen di w m pral fin dòmi pou m jwenn adrès la. Sorry patwon, sorry patwon. M t ap di w wi ou mèt kontinye dòmi epi nan dòmi an w ap tou wè adrès la pandan w ap dòmi an patwon. Ale non. Wi patwon. Mèsi patwon. Bon, men kòb la Alex. Remèt moun nan li. Pa kenbe l la non. Ah ben ok madam map bay. Epi pa okipe Paola kap nwi w di ke li pèdi, li pèdi sesi, li pèdi sela. Si l ta vin di w li gen yon bagay li pèdi li akize w, tann mwen vini. Pou m kapab rezoud sa, aprè ou menm si w gon bagay pou fè, aprè ou kapab fè li. Ok? Ok madam. Pa prete nan men moun, konbyen kòb wap touche chak lè ou pral sanble, lè ou menm ou pa gen kòb pou sanble pou tèt ou tou fòk ou fè ekonomi, pa okipe Paola. Dakò Alex? Ok madam. Ok. Mèsi anpil wi. Ok, pa gen pwoblèm. Ok dakò. Oh. Ou wè manman son bon moun manman ye, ou wè li pran kòb la li remèt mwen li. M anvi fè l kado ladann li. M pa vle pou l pran l mal. Antouka, sa son monnen li ye menn. Poukisa manmi an pran pou yon pakèt kòb menm? Patwon, patwon. Oh, genlè tap fon ti dòmi patwon. Ah wi, mwen fon ti dòmi. Kòman w ye la menm? Nou la. Patwon, ou pa pran nouvèl mesye Alex menm? Ou wè map dòmi, wap di si m pa jwenn nouvèl mesye Alex. Okontrè ou pou m ta mande sa, telefòn mwen e nan men w yo ye. Men, men patwon, m panse omwen l te ka rele sou telefòn fiks lan, e sa k fè m mande w sa. Pandan w vin la, se yon rèv m sot fè la. Mwen reve, mwen wè Alex, li nan yon kay kote y ap fè l pase mizè. M wè y ap maltrete l, Yo pa ba l manje, l avèk vye rad sou li, e m wè se yon fi ki ap fè l pase tout tray sa yo. Okontrè se dòmi m redòmi ankò pou m wè si m te ka rekontinye fè rèv sa, pou m wè si m ta jwenn adrès kote fanm sa ye a, pou m ta fè n al tcheke l pou m wè. Madanm. Kisa? Ban m di w yon bagay. Ou wè w pral ban m verite yo? Depi lè w vini an m ap swiv ou. Ou toujou fre, toujou santi bon, pafen w ap mete pafen gran nèk, rad ou. Men kounye a maten an m mande w yon kòb. M fè espre m di w m pèdi yon kòb, ou pa pran 30 minit ou jwenn li w ban mwen. Eksplike m, pale ansanm avè m. M ap swiv ou lontan wi. Nina, kisa w vle m di w la madanm? Kisa w vle m di w la? Eksplike m, sa m pa konprann nan, sa m rate an fè m konprann li. Bon, madanm, m te toujou di nou sa, mwen menm m se yon ti nèg, m soti andeyò. Wè, m konnen m pa gen chans pale ansanm avè w, ou toujou ap gate sanm, jodi a m la, m chita pou w eksplike m tout bagay, pou w pale m byen, an gwo e an laj, sa m pa konprann yo. Eksplike m ki moun ou ye, kote w soti, kisa w ap fè. Apre isi an, kisa w ap fè pou mwen? Ah bon, ou santi tèt ou klè? Kòman si m santi tèt mwen klè? Non, kòman, sitou nan nòmal ou patwon. Sa w vle di pa la? Bon, bon m di w patwon, ou konnen m toujou la pou ou, m ka di w sa m ap di w lan. M pa gen pwoblèm non. Ou ka toujou reve ou wè l nan yon espas kote y ap maltrete l. Ou ka menm wè moun k ap maltrete l la. Men patwon, redòmi ankò pou w kapab wè adrès la patwon. Ou kòmsi w santi sa nòmal pou w redòmi ankò pou w wè adrès patwon. Sa pa fèt okenn kote non. Kòman se nòmal? M di w m ap redòmi pou m wè si m a jwenn adrès la. Madanm, m ap redi w sa ankò. M sot andeyò, men mwen menm, papa m se sèlman mwen menm li genyen. Kidonk, li toujou fè ansòt ke tout sa m bezwen l ban mwen l. Epi l kite w vin travay ka moun. Bon, m ansent yon fi, poutèt sa l mete m deyò. Se yon fanm m ansent li mete m deyò. Tout moun sa w te ye la? Li di m pa, de granmoun pa rete, de towo pa grandi nan menm patiraj, m pa konn jan l te di bagay li. Kounya l tou mete m deyò, e sa k fè. Men mwen menm, se zanmi gran nèg mwen ye wi. Yon pakèt ti zanmi m yo, papa yo gran nèg wi. Yo gen bagay nan men yo. Sa vle di m te ka al lakay yo la m al rete, men yo pa wè mwen menm ki soti nan yon nivo pou m desann ba. Yo pa vle ebèje m. Kot papa w? Papa m an pwovens. Manman w? Manman m, m pa konn kot manman m ye paske m pa janm wè manman m. Patwon, kisa k di w premye rèv ou fè a bon? Kounye a, si m ta ba w misyon pou m ta di w al chache adrès la, w pa di m li enposib tou? Patwon, m toujou la pou ou, patwon. M toujou la pou ou e m pap ba w manti, men kòmsi redòmi pou chache adrès la, mwen m ap mande èske ou santi w nòmal patwon, ou santi w kòmsi w nòmal? Ou santi w nan nòmal ou patwon, ann serye. Si m pa t nan nòmal mwen m pa t ap la. Ou wè m annik al kot youn la, m annik di l m gen pwoblèm, rapid vit, li ban m 700 dola. Li ban m 700 dola, li di m men al rezoud pwoblèm nan. Ou pa bay manti Alex? Non, manti. M pap bay manti non. Ebyen zanmi gran nèg ou gen yo poukisa ou pa al travay lakay yo? Ebyen sa m di w la wi, yo pa vle kòmsi pou yo wè m nivo m soti byen wo pou m ap desann ba pou m vin travay lakay yo. Yo di nenpòt pwoblèm m gen yo ka ede m, men yo pap janm dakò pou m vin travay lakay yo. Sa s on wont li ye pou yo. Ebyen ou wè, ok si sa w di m yo, m pa kwè non. Si tout fwa e ta verite yo ye, se avè w pou m zanmi. Ou bezwen zanmi madanm? Wi, sa fè m pa ka zanmi w. Non, bon m ap travay lakay ou, ou pa vle wè m. Ou pa wè m sanble yon zanmi pou ou? Non madanm, bon ou pa vle wè m. Menm lè w ap travay lakay mwen, ou te ka pi alèz avè m si w te di m bagay sa yo depi lontan. Ou te gen zanmi w rich, papa w ka ede w bay, ou gen fanmi e zanmi gran nèg, m t ap gentan zanmi w deja. Pou ou, sa ka enposib, men pou mwen li posib. Ok? Anben ok patwon, kontinye dòmi. Redòmi, redòmi pou ka jwenn adrès la patwon. E m ap jwenn li menm. Lè w jwenn li fè m konnen patwon mwen menm m ap pull up m al pran mesye Alex. Anben ok patwon m devan an. Ok, ok, ok. Dakò patwon. Redòmi, dòmi, redòmi. Kèt. Oh Madanm ou ko ou tèt ou anfòm? Pa fè m sa non. Alex se mwen menm pa ou la kap pale ansanm avè w la pa vin pran pòs ou. Menm lè w wè map fè sa pa fè stil sou mwen tou non. Non oh fè stil sou madanm non oh pap janm fè stil sou ou. Si ou di zanmi w yo e gran nèg yo ye. Yo ka ba w yon lòt ankò men ban m sa. Ou bezwen madanm? Oh wi. Oh men ni. M wè lang ou bagay wa di m sa tande. Non m pap di l anyen non. Mèsi wi nou zanmi? Wi nou zanmi.